Bonswa tout moun k ap koute mwen an Ayiti. Bon, non mwen pa si tèlman enpòtan pou nou non, paske si se moun Kafou yo, pa ka pa konnen m. Ti nèg Madan Lwi a. Ou konprann, non m se Mike. Ou konprann, gen moun Kafou ki rele m Mackenson, gen moun ki konnen m nan non Mike. Ok. Pou nou pa fè twòp literati, ban m ale dirèkteman nan sa m vin esplike nou la a. Ok, imaj sa n ap gade a, se kantite tranblemanndetè ki pase ann Ayiti jodi a. Jodi a menm. Ok? Lè n wè imaj sa yo an jòn, sa vle di tranblemanndetè a kòmanse afebli. E lè n wè yo an wouj tou, sa vle di yo menm yo se kòmsi yon mwayèn tranblemanndetè. E nou gade nou wè anndan nan mitan la tou, nou wè yon mov, nou n ap gade mov la. M fèmen l pou nou, pou n ka wè mov la. Mov la se li ki te pase maten, li ki te pase a 8 è la, kraze zòn sid la. Sitou zòn sid la. Ok? Sela vle di ke jodi an la, nou pran yon pakèt tranblemanndetè. Moun sid yo, nou bezwen siveye anpil. Paske menm jan w wè nou regwoupe la, yo ka retounen ankò. E lè y ap retounen, si yo retounen an wouj oubyen mov, bagay la p ap bèl pou nou. Bagay la p ap bèl pou nou. E nou wè tout sa k gwoupe yo la, nou wè yo, yo pase sou tè la, yo pa pase nan lanmè. Se 3 grenn sèlman ki pase nan lanmè. Se 3 grenn sèlman ki pase nan lanmè. Ki te gen 14 è de tan de sela. Avèk yon grenn wouj ki te gen 15 è de tan de sela. Sela vle di ke tout sa w wè la yo, nan tè la, se tranblemanndetè ki pase nan sid la. Ou konprann? E yo poko ale. Li poko ale. Yo la toujou. Nou pa ta renmen yo tounen, paske si yo tounen, si yo tounen, lè y ap retounen, yo ta retounen an wouj oubyen mov, bagay yo p ap bon pou nou. Bagay yo p ap bon pou nou. M pral montre nou yon ti demonstrasyon. E m pral klike sou mov la, n ap wè. N ap wè, y ap ba nou tout enfòmasyon sou li. Yo ba nou konbyen l te ye, yo ba nou ki pwofondè li an kilomèt. Sa kote w wè make kilo, kote w wè make KM deep la, se kilomèt deep. Ki pwofondè li, se li te a 10 pwen, li te a 10, li te a 10 kilomèt de pwofondè. Epi yo ba w dat li fèt la, konbyen è de tan l pase deja, ki te, depi l pase, epi yo ba w latitid li, ou konprann? Epi yo ba w longitid li. Ok? So, epi sa, radius, radius, m kwè se radyan an franse, bon, moun ki konnen na ede mwen. M kwè se radyan an franse, yo ba w konbyen kilo, konbyen mèt an radyan, epi yo ba w konbyen li an kilomèt. Mezanmi, tande. Nou menm moun ki abite Kafou yo, men sa k pase. E m ap klike sou sa pou nou, sa k te pase avèk 7.2 a, se fòs li, se fòs li ki frape nou kote nou ye la. Men se pa vrèman vre, nou pa t gen okenn tranblemanndetè ki te Kafou ki te frape nou. Non, pase Pòtoprens, Kafou, Leyogàn, Kafou, se fòs tranblemanndetè t pase nan sid la ki frape nou Kafou, ki souke nou Kafou. Kafou, ale Pòtoprens, ale nan zòn nò yo pa gen tranblemanndetè. Nan zòn nò yo pa gen tranblemanndetè. Yon sèl ti tranblemanndetè ki genyen, ki genyen, m ap ouvè pou nou, se pik Lasèl. Se pa menm pik Lasèl menm. Ok, yon moun ki gen zye la gade, la gade pou mwen, ou konprann? Li antre komin Boukan, Grefen, e pik Lasèl, lòt sa li menm, kòman sa rele? Kòman sa rele? Mezanmi, eskize m, m pa ka wè l, m pa ka wè l byen. E pa fòt mwen, m pa ka wè l byen. Men nou wè sa m vle di nou an. Sela vle di ke moun Pòtoprens, nou pa bezwen twò pè. Sèl pwoblèm pou n genyen, moun Pòtoprens, pwoblèm nou, se ke se moun ki gen kay ki mal bati yo. Moun ki gen kay ki pa gen siman yo. Moun ki gen kay ki te gen 12 janvye, 12 janvye te pase, pa t tonbe, ki te fisire yo, yo te pran ti siman y ap foure nan fant twou yo, y ap kole pyese yo, moun sa yo nou sipoze fèt atansyon. Moun ki gen kay plizyè etaj yo, oke, ki mal konstwi, ki pa menm gen siman menm, ki pa menm bati menm. Ou konprann? Moun sa yo se yo, e se moun sa yo k pou pè. Men, n ap gade la, jan m moutre nou an la, nou pa gen okenn tranblemanndetè nan Pòtoprens lan ditou, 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 ditou. Tout tranblemanndetè yo rete yon sèl kote, mezanmi. Tout tranblemanndetè yo rete yon sèl kote nan zòn sid lan. Tout tranblemanndetè yo rete yon sèl kote nan zòn sid la. Menm Sendomeng, Sendomeng se 2 ti tranblemanndetè ki te pase. Youn ki te pase tou prè tè a, se nan yon kote te rele Las Terras. E li antre Las Terras e avèk Nagua. Apre sa, n ap gade ki jis kote lòt la ye nan mitan lanmè. Ok? Nan mitan lanmè, li pa fè okenn efè. Depi w wè l vè la, ou p ap menm santi menm si l la. Ok? Depi l pase vè, ou p ap menm santi menm si l la. Tankou vè sa nou gen ann Ayiti a, ki bò Petyonvil, ki nan bò Pik Lasèl la, ey, ou p ap menm santi si l fè efè sa menm. Ou konprann? Ou p ap menm santi si l fè efè sa. So, nou wè l kòm mwen moutre nou la nan bagay la la, menm Miragwàn pa gen tranblemanndetè. Tout souke wè nou, n ap souke kote nou ye a la, moun Miragwàn, moun Miragwàn, moun Petigwav, ou konprann, moun, kòman sa, Leyogàn, ok, Leyogàn, Lavale Jakmèl, tout moun sa yo rive Kafou, Bwadwa, ale Kafou, moute, ale Pòtoprens, mezanmi, se yon sèl towo k frape nou, se vibrasyon towo sa a ki frape nou, ki vibre nou kote nou wè nou ye la a, men kote nan Kafou nou pa gen tranblemanndetè mezanmi, nou pa bezwen pè nan Kafou, si w konnen kay ou byen bati, ou ka dòmi ladan l, men si w pa konnen kay ou byen bati, pa pran chans. Depi kay ou te fisire nan 12 janvye, pa antre anba kay sa. Please, nou tande byen sa m di nou. Depi se yon moun konnen, ou konnen kay ou te fisire 12 janvye, se ti siman w t ap pran, w t ap fouye nan fant li, pa antre anba l. Depi w pa t gentan fè poto pou li, bon jan poto ki pou kenbe kay la, pa antre anba l. Moun ki gen kay plizyè etaj ki pa menm gen mete siman ladan l yo, pa antre anba kay sa paske li danjre. Si yon lòt tranblemanndetè pase la ankò, paske nou gen, nou, kòm mwen moutre nou la, nou gen plizyè la ki chita kò yo nan sid la. Si youn ta tounen, lè l ta tounen, li ta tounen an mov. Li vibrasyon l frape ay Kafou kote li a la, depi se kay ki mal konstwi Kafou, tout ap tonbe. Pi fò ladan, m p ap di tout, pi fò ladan ap tonbe. Mezanmi, kòm nou wè bagay yo, nou wè li, nou wè yo, m moutre nou yo, m moutre nou live. Ou konprann, mwen moutre nou live. Pran prekosyon, moun Kafou k ap fè tèt cho, nou pa bezwen fè tèt cho, paske nou pa vrèman an danje. Sèl ti danje nou genyen, m sot esplike nou talè a la, se moun ki anba kay ki mal konstwi yo. Moun ki anba kay ki tranblemanndetè te pase 12 janvye, ki pran ti siman ap foure nan fant tou yo, ki kay sa yo, mezanmi pa ret anba yo. Mezanmi, se sa, se nouvèl sa m te pote ba nou, m te vle fè nou wè ke moun Kafou pa gen, moun Kafou pa an danje, ok, moun Kafou pa an danje, sèlman se vibrasyon tranblemanndetè yo k ap frape nou konsa. Fèt atansyon, fèt atansyon moun ki anba kay ki mal konstwi. Mezanmi, moun nan sid yo, moun ki nan sid yo, tanpri souple. Si n genyen fanmi nou, si n genyen fanmi nou nan zòn anwo Kafou, ou konprann, Pòtoprens, moun ki gen fanmi yo Leyogàn, ale jwenn fanmi nou. Pa rete, ale jwenn fanmi nou, pa rete, ale jwenn fanmi nou. Tanpri souple, ale, ale, ale jwenn fanmi nou. Paske nou pa konn a nenpòt kèl moman, mesye sa yo nou wè k gwoupe kò yo la ka chanje. Wi, yo ka chanje. E depi yo chanje, se tout k ap frape ansanm. Wi, se tout k ap frape. Depi yo chanje la, boum. Ou konprann, yo chak ap ban nou yon ti sakad. E pa mande Bondye lè yo chanje, yo chanje an vè. An mov, dij. Ok? Yo chanje an mov. Paske mov la pa bon menm. Depi l an mov, se tèt chaje. Depi lanmò se tèt chaje. Mezanmi moun Sid yo, tanpri souple, tanpri souple, chache fanmi nou ki rete nan zòn Kafou, vin jwenn yo Leyogàn, ou konprann sa m di w la, soti kò nou, mete kò nou pi lwen, ok? Mete kò nou pi lwen paske nou poko safe. Ok, nou poko an sekirite a tout bagay sa yo mwen wè ki gonfle kò yo byen ke yo pase deja, men yo toujou la. Menm lè yo pase deja, tranblemanndetè a toujou la paske li mete la. Yo montre w tranblemanndetè yo, konbyen tranblemanndetè ki pase, a ki lè l pase. Ou konprann? Yo ba w ki fòs li, tout bagay sa yo. Mezanmi, pran prekosyon, prekosyon pa kapon. Moun, m konnen gen de seri de moun, y ap di w se la yo leve, yo pa gen pèsòn moun. Mezanmi, please, tanpri souple, pa panse konsa. Afè se lè w leve ou pa gen kote, ou pa gen pèsòn moun pou bagay la, sa se pawòl anpil li ye. Pou sove vi w, ou pa bezwen gen moun yon kote, sèlman w lage kò w. Gade moun Matisan yo, y ap lage kò yo nan sant spòtif de Kafou la, yo lage kò yo sou ray la, yo dòmi la. Ok, yo dòmi la. Mezanmi, please, tanpri silvouplè, pran prekosyon, pran prekosyon. Moun ki genyen fanmi lòt kote, al jwenn yo. Se sa m te pote pou nou. Mèsi. Mèsi, a byento. M ap kontwole bagay yo la. Si gen yon bagay ki pi grav, m ap fè nou konnen. Mèsi.